Bonswa tout moun, byenvini lakay ou di Woodboy, ou konn sa l ye deja. So, videyo sa a m fè l non sèlman pou m swete nou bòn ane, menm si m konnen nou sot pase yon ane ki vrèman, vrèman difisil. Men m ap di nou bòn ane kanmenm e jwaye Nowèl paske nou konnen Nowèl la se moman pataj, moman lanmou, e Ayiti nan moman sa a li bezwen anpil lanmou. Videyo sa fèt spesyalman pou m anonse w ke sa anpil pwodusè, anpil fanatik, anpil DJ t ap mande m nan, li prèske pare, manje a prèske fin kuit, albòm nan ap sòti. Wi, albòm nan sanse prèske fini e l ap sòti nan 2023 a. Jan m te di nan yon videyo semèn pase a pandan m te Guyane, 2023 se ap ane pa m, ane fanatik Roody Roodboy yo. So m ap pote yon bèl albòm pou nou. Nou menm, m si e sèten ke nou gen anpil kesyon konsènan albòm sa a. E kite m di nou deja ke m gen anpil sesyon studio ke m te record pou nou, ke n ap gen chans pou nou viv eksperyans sa a kijan l te ye, e nou pral konnen ki tout mizè n pase, ki tout bagay. So, se tankou yon mini dokimantè ke m pral pote pou nou sou albòm sa a, sou chak mizik. M pral ba nou eksperyans ke m fè avèk chak mizik sa yo. Men, pou m fè sa, m pral bezwen konkou nou, m pral bezwen sipò nou, m pral bezwen yon koneksyon dirèk avè nou. Kijan ou menm ou pral fè sa? Se lè ou pral kite on kesyon anba videyo sa a. Videyo sa a w ap kite tout lis kesyon ou ta renmen m reponn konsènan albòm sa a. Si ou gen kesyon kounye an la a, just tape l anba videyo sa a, kite l pou mwen. E nan semèn k ap vini an, m ap chwazi 9 nan kesyon sa yo, sa k pi enpòtan, sa k pi bèl, sa k pi gen fòs yo, pou m reponn nou nan yon lòt videyo ankò. E Aventure sa l ap kontinye chak semèn jiskaske albòm nan sòti. Fanatik Roody Roodboy, rete konekte avè m dirèk sou tout chanèl mwen yo, sou YouTube, sou Facebook, sou Instagram, sou Twitter, pou nou ka konnen chak detay sou albòm sa. M renmen nou anpil, m ap di nou jwaye Nowèl, yon bòn ane 2023 ke mwen menm mwen pral patisipe pou m pote lanmou ak enèji pozitif ba ou. 2023 se pou Roody ak moun li yo. Anpil love pou nou. One.